Bondye beni nou, mwen salye nou chak ki pral koute nou nan moman sa. Non pa m se sè Fena Dorisca. Nou vini pou nou priye ansanm maten an. Nou salye w kèlkeswa kote ou kapab ye nan mond lan, ke Bondye ansanm avèk ou. Nou pral remèt li lavi nou pou l resevwa nou maten an. Bondye beni w. N ap jwenn lekti nou nan Sòm 29. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. Il fait bondir comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme des jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les buffles. Elle dépouille les forêts. Dans son palais, tout s'écrie gloire. Éternel était sur son trône lors du déluge. Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Adorab Pè Sen, Papa nou ki nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w maten an, nou vin di w mèsi. Mèsi pou yon nwit ou pèmèt nou te travèse an byen, se gras ou, se favè w. Nou di w mèsi pou chak zanmi ki pral tande nou nan lè sa. Nou mande w Senyè Dye ou kapab kontinye ede nou pou nou fè volonte w. Pou nou kapab kite se ou menm Senyè Dye ki rete avèk nou, se ou menm Senyè Dye pou nou kapab swiv. Tanpri Papa, chak jou n ap mande w, tanpri fè n favè, mwens nou menm plis ou menm nan vi nou. Paske se ou menm ki Bondye, se ou menm ki mèt nou, se ou menm ki tout bagay pou nou. Lè nou rele w, ou tande kri nou yo, ou tande rèl nou. Silvouplè Pè, ede nou pou nou kapab rete lakay ou. Ede nou pou nou kapab rete, Senyè Dye, nan prezans ou. Nou mande w gide nou avèk pwisans Sentespri w. Pa kite nou fè sa nou vle. Silvouplè Papa, kontinye pran kontwòl lavi nou, lavi fanmi nou yo, lavi zanmi nou yo, Senyè Dye, k ap koute nou nan moman sa. Kèlkeswa kote ou kapab ap tande nou, nou mande Bondye pou l pran kontwòl lavi w. Nan moman sa, gen moun ki lopital, Senyè, nou mande w avèk yo, sitou nan peyi Dayiti, nan moman sa, yon moun ki lopital. Mwen menm espesyalman m pa konn kisa l fè, men ou menm ki se Bondye fidèl, ou menm ki se Bondye reyèl, ou menm ki se Bondye kapab la, ou konnen e ou kapab, Senyè Dye, ou kapab ede yo pou yo pase moman difisil sa. Silvouplè Bondye, ou menm k ap renye pou tout tan gen tan, nan moman sa menm, nou leve Senyè Dye peyi Dayiti yon fwa ankò ba ou. Nou mande ou va di yon mo, yon grenn mo Senyè Dye ou menm ki konn pale a. Nou ap sèvi yon Bondye ki gen zye ki wè, ki gen zòrèy ki tande, ki gen men pou l touche, ki gen pye pou l mache, e ou gen kè sansib Senyè Dye. Si w pa t gen kè sansib pou tout sa nou fè w deja, se pa sèlman sa yo ou ta kite pase, ou ta kite lemonn anglouti. Men avèk kè w ki sansib Senyè Dye, ou toujou pran ka nou, ou toujou ede nou, ou toujou fè nou favè. Nan moman sa menm Senyè Dye, nou leve chak zanmi Senyè ki gentan deplase, ki pral travay, oubyen Senyè Dye ki nan lari, oubyen Senyè ki lakay yo. Nan moman sa menm nou leve yo ba ou. Nou mande w Senyè Dye ou va kite volonte w fèt Senyè Dye nan lavi yo. Ou va ede yo Senyè Dye nan moman yo ap sòti, ou va pran kontwòl yo. Sila yo k ap moute machin, ou va ede yo Senyè Dye, ou va kenbe volan Senyè Dye, se ou menm ki va kondwi Senyè Dye, mennen yo kote yo prale a. Tanpri Papa, chak moun k ap travèse lari jodi a Senyè, nou leve yo nan men w Senyè Dye, paske nou konnen ou menm ou pa janm pa la non, ou pa janm fayi menm yon segonn. Men Senyè Dye, nou konnen w ap toujou ede nou, w ap toujou avèk nou kèlkeswa kote nou va ye, ou va toujou pran kontwòl nou. Chak jèn maten an Senyè Dye ki wè yo pa konnen si pou yo moute, si pou yo desann, sitou jèn ki nan peyi Dayiti Senyè Dye nan moman sa menm, nou leve yo ba ou, nou mande ou Senyè Dye ede yo a pase moman difisil sa yo Senyè Dye, ede yo a konprann se ou menm sèl ki Bondye. Bondye. Pa gen anyen ki enposib pou ou, Pè. Tanpri, fè n favè, fè n gras. Chak madan marye, chak mesye marye ki pa wè si pou yo moute, si pou yo desann nan moman difisil sa yo, Senyè Dye, nou mande w, Papa, ou va ba yo yon mo, ou va di yon mo pou yo, ou va ba yo yon grenn pawòl, Senyè Dye, ki kapab kenbe yo nan moman sa yo, Senyè Dye, paske yo menm, mwen santi yo menm yo p ap kapab. Mwen santi, Senyè Dye, pou jan mwen wè sa k ap pase la yo, nou menm nan lòm nou, nou pa kapab. Men ou menm ki se Bondye fidèl la, ou gen tout bagay ou kapab fè pou nou, Senyè Dye. Tanpri, Senyè, aji pou nou. Di yon mo pou nou, Senyè Dye. Tanpri, pa kite, Senyè Dye, sa k ap pase yo mennen nou ale. Pa kite pou nou pa priye w. Pa kite pou nou pa chèche fas beni w. Men fè n favè, fè nou gras. Ede nou pou nou kapab rete soude, Senyè Dye, avèk pwisans Sentespri w. E nan moman sa a, Senyè Dye, nou leve chak ti bebe. Tanpri, fè yo gras, fè yo favè. Genyen, Senyè, ki gen grip, ki gen fyèv, kèlkeswa, Senyè Dye, sa l te kapab ye ki ap fatige yo a, nou mande w, avèk men pwisan w lan, avèk men beni w lan, Senyè Dye, yon touche. Tanpri, Papa, ede nou. Tanpri, ede timoun yo, ede jèn yo, ede granmoun yo, Senyè Dye, a travèse enpas difisil sa yo, paske nou menm, nou wè, nou pa kapab. Nou santi nou fèb, men ou menm ki se gwo Bondye fidèl la, ou menm ki se Bondye n ap sèvi a, nou konnen ou kapab. E detènite an etènite, w ap toujou kapab. Ou p ap janm di nou si w te la, men nou konnen ou toujou la, ou pa janm absan. Tanpri, Papa, fè gras, fè favè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon ni diy, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou a, li menm ki te vèse san l alakwa pou nou te kapab gen lavi. Nou priye w. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Bonne journée avec Jésus. Tout fanmi nou yo.